ap ret anpil. Paske jodi a se 27. Te di w m ap vini. Pa te kwè. Ane a prèske fini wi. Kòman ye? Jan nou kapab remake, kèk jou ke m pa lage yon videyo menm. Men m di, m pa ka kite fen dane a pase san m pa lage yon videyo. So, se kisa l ye? M vle remèsye chak grenn moun ki te pran tan, pran le swen pou te gade chak videyo ke m lage. Ki te kite yon kòmantè, swa ki te like, ki te pataje travay la. Donk, m vle di nou ke travay la poko fini, paske nou fenk kòmanse. Yes, gen anpil bagay ki rete pou nou fè ke nou poko fè. Ebyen, 2026 pral antre, yon lòt objektif pou nou ka avanse pou pi devan. Pa gen kanpe, n ap kontinye fè koze, n ap kontinye fè bagay. Ret anpil, paske jodi a se 27, m te panse m te di nou Joyeux Noël. Tann videyo bòn ane a, kisa ou fè? Si w gade videyo sa a, ou pa gen lòt bagay pou fè se abòne a paj Facebook la, epi like videyo m yo, pataje yo avèk yon zanmi w pou ou konn sa l ye deja se Edson 2.0. Tchaw!